lafen an, ann nou tande ansanm avèk mwen, ansanm avèk Madam Gabo. USCIS t ap mete yon memo deyò pou kesyon moun ki ranpli 2 fwa, 3 fwa yo. E nou gen anpil moun ki rele, poze kesyon, ki te fè l deja. Yo te mande èske yo fè pati de gwoup ki pwobableman kapab penalize. Donk, daprè sa yo di n, se pa yon kesyon de penalize, se yon kesyon de delè. E yo mande anpil, anpil, anpil pou ke sponsor yo ki ap ranpli aplikasyon yo, pou yo fè tou sa ki depann de yo menm, pou yo pa mete aplikasyon 2 fwa, 3 fwa. Lè yo mete aplikasyon yo 2 fwa, 3 fwa, yo di l ap bay anpil delè nan tan ke y ap pwosès dokiman yo. Se sa k fè yo ankouraje nou tout alawonnbadè pou ke nou pa mete aplikasyon 2 fwa, 3 fwa. Nou konnen gen anpil moun ki di te gen yon pawòl de 90 jou, 90 jou, èske sa vle di lefèt ke 90 jou pa yo a rive, èske fò yo mete yon nouvo aplikasyon? Ankò yon fwa, yo di non. Menm lòske 90 jou la pase, yo konnen ke yo an reta, paske yo pa t expect tout moun sa yo ki te pral ranpli aplikasyon yo. Se sa k fè, menm lòske 90 jou la pase, kòm mwen di w, ou pa bezwen enkyete w pou al mete yon lòt aplikasyon pou moun ou t ap sponsorize an, tou senpleman paske yo konn sa e ke aplikasyon yo deja anndan sistèm nan. Donk, pou moun ki osi ap ranpli a, youn nan bagay ke yo mande lan memo a, yo di ke sponsor, ou menm ki sponsor, avan ke w mete aplikasyon pou benefisyè la, asire w ke non moun nan byen ekri, asire w ke dat de nesans moun nan se sa ke li ye, e asire w ke nimewo paspò la byen, e osi email adrès la byen. Nou di w sa plizyè fwa, men anpil fwa nou wè menm sa nou di yo, anpil moun retounen fè menm erè yo, epi yo tounen poze menm kesyon yo. Li enpòtan, nou te di w sa dènyèman, pou ke ou fè tout sa ki depann de ou menm, si w ap mete yon aplikasyon pou yon benefisyè, pou asire ke email adrès la dabò, ke email adrès la kòrèk. Kijan w ap fè sa? Lè moun nan rele w, l ap ba w email la, di moun nan email ou dirèkteman, pou ke ou menm ou ka resevwa yon email de moun nan avèk email adrès la. Konsa, depi w resevwa email la de moun nan, ou si ke email adrès la kòrèk. So, pa jis pran email adrès la nan bouch oubyen moun nan tape l voye ba ou, fè moun nan voye yon email ba ou pou verifye ke email la travay. Paske pi gwo pwoblèm ke nou gen aktyèlman la, nou kapab di de pi gwo pwoblèm, se pwoblèm email adrès lan avèk pwoblèm paspò la. Email adrès la, sa k fè li gwo, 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 se paske anpil moun yo konfime yo, men malerezman, sponsor a konnen ke yo konfime moun nan paske yo mete nan anndan account sponsor a ke yon konfimasyon, ke yo te voye yon lèt de konfimasyon ale, men benefisyè la pa ka resevwa l, tou senpleman paske email la pa bon. E yo di nou, nenpòt ki erè ke w fè nan email adrès la oubyen nan nimewo de paspò la, li kapab pran anything between yon mwa jiska 2 mwa pou yo korije l. Paske yo di chak jou se dè santèn de milye de moun k ap rele pou korije, yo pa ka korije yo rapid, so yo mande pou moun pran pasyans. Se sa ke nou di w, prefere ou pran tan ou, ou mete aplikasyon an avèk tout enfòmasyon ki kòrèk, olye ke w al fè l avèk yon erè, paske erè yo koute two chè. Donk, email adrès lan, ankò yon fwa, verifye l, nimewo de paspò la, verifye l 3 fwa anvan w ekri l, e verifye ke non an kòrèk, e verifye ke dat de nesans lan kòrèk. Donk, se diferan e sa yo ke USCIS fèk voye vini ban nou la a, pou nou di n konsa ke both benefisyè la e sponsor a, tanpri verifye sa yo, e menm lòske 90 jou la pase, nou konnen moun ki te ranpli 7 janvye, 8 janvye yo ki still ap tann toujou, sa vle di 90 jou la deja pase, ou pa bezwen enkyete w pou al mete yon lòt aplikasyon, paske mete lòt aplikasyon ap tou senpleman fè pwosesis la vin pi long, epi sa l fè tou, li fè ke yo wè gen anpil moun nan sistèm nan, lè an reyalite, lè yo konte, se prèske mwatye moun ki ta sipoze nan sistèm nan, paske tèlman gen anpil moun ki te mete kopi, yo fè ba li 2 fwa, yo fè li bagay 3 fwa. Lòt bagay ke nou te di w deja, ou menm k ap tande, se sa ke nou mande w tanpri, lè w fin tande live nou yo, ou fin tande pati ke nou bay la, pataje l avèk dotre moun. Pou ki rezon? Paske gen anpil kesyon nou jwenn, gen anpil phone call nou jwenn, nou pa ta bezwen jwenn yo si ke tout moun te swiv sa nou di yo. Nou di ou chak grenn moun separeman, ke l te yon bebe ki fèk fèt, li genyen 2 zè de tan depi l fèt, 24 è de tan depi l fèt, 6 mwa depi l fèt, bebe a se yon moun li ye a pa antyè. Ou pa ka di se paran w ye paske se yon bebe, ou mete non timoun nan anndan aplikasyon w lan, epi kounye a w ap tann pou yo reponn ou, ni ou menm, ni timoun nan. Timoun nan se yon être à part entière. Sa vle di fò w fè aplikasyon timoun nan menm jan w fè aplikasyon pa w la. Sa vle di ke fò timoun nan gen paspò, ok, timoun nan gen yon non, li gen yon dat de nesans, li gen tout enfòmasyon l, fò w ranpli aplikasyon timoun nan de manière separe. Wi, ou kapab mete enfòmasyon anndan aplikasyon pa w la pou montre ke w se yon manman ki gen de twa timoun. Sepandan, fò timoun nan, aplikasyon timoun nan fèt de manière séparée. Nou gen anpil moun ki la a, yo di nou konsa ke manman an resevwa otorizasyon de vwayaj, papa resevwa otorizasyon de vwayaj, men timoun nan pa resevwa l. Pou ki rezon timoun nan pa resevwa l? Paske tou senpleman ou pa t mete yon aplikasyon pou timoun nan. Mezanmi, fò nou tande sa, tanpri, tanpri. Kèlkeswa nonb de moun ki nan fanmiy lan ke w ta renmen vwayaje avèk ou, fò ou fè yon aplikasyon separe pou chak moun sa yo. Sinon, kèlke ladan yo ap resevwa sa nou rele otorizasyon de vwayaj, epi lòt yo p ap resevwa l. E kounye a, imajine w, ou pral oblije fè yon lòt aplikasyon pou moun sa, ki petèt pral pran yon lòt tan ankò. Paske si te nan tan nòmal, nou te kapab di w, ok, n ap kouri fè yon apèl pou ou, n ap kouri voye l ale. Men kounye a, yo tèlman genyen backlog, yo tèlman gen moun y ap tann, li pa fasil ankò pou ke yo reponn nou rapidman. E sa ke nou di w, fò w tande enfòmasyon yo, fò w pataje yo pou ke tout moun yo pa fè erè ankò. Timoun yo, timoun yo, timoun yo, nou still ape batay pou ke nou kapab jwenn sikilè de USCIS quand il s'agit des enfants. Donk, nou gen de demach k ap fèt e pou espesyalman moun TPS yo, e n ap pote klarifikasyon pou ou trè byento. Men moun ki ta renmen ke timoun yo vwayaje, ki malerezman yo menm yo pa kapab retounen ann Ayiti pou y al vwayaje, nou espere, piske nou genyen yon rankont k ap vini, nou espere genyen plis detay pou ou menm. Men n ap batay pou ou menm, paske si w pa ka vwayaje, timoun nan gen resevwa deja otorizasyon de vwayaj, li pa fè ankenn sans pou timoun nan oblije bloke ann Ayiti paske ou menm ou pa ka ale. Nou si e sèten ke yo konprann li, yo te di m yo konprann li deja, men n ap tann nòt sikilè la pou ke nou kapab fè sa mache kòmsadwa. E dènye ka ke nou te vle di, se ankò CBP One, CBP One, nou konnen ke anpil moun genyen yon seri de ka ki bon ke moun nan resevwa e otorizasyon de vwayaj, kèlke zè aprè, yo di l konsa ke non, ou pa ka vwayaje ankò. Ou di mwen moun nan resevwa konfimasyon, epi 2, 3 jou aprè, yo di konfimasyon anile. Donk, yo eksplike nou gen anpil glitch nan sistèm nan. Donk, nou ap espere rankontre avèk tout moun ki nan domèn yo, nan CBP One nan, pou yo kapab eksplike nou pou ki rezon pwoblèm sa yo poze, e konsa nou menm n ap kapab vin avèk dotre enfòmasyon pou ou menm. Paske pa bliye, m toujou di w, mwen p ap vini fè live lan pou jis pou mwen di w pawòl pou le plaisir de pawòl. Se lè mwen gen konfimasyon, nou chache, nou fè rechèch, nou pale avèk moun yo de source sûre, se lè sa n ap vin ba w enfòmasyon an. Ok medam mesye, m ret kwè ke nou sot tande ansanm avèk mwen tout dènye detay, tout dènye enfòmasyon avèk madam Gabo ki ta presize tout pwoblèm ke w genyen, tout kesyon ke ou ta renmen poze yo, m ret kwè ke ou sot tande repons yo ansanm avèk madam Gabo de IFSI, yon òganizasyon k ap ede anpil moun depi lè pwogram sa kòmanse, k ap ede anpil moun nan pwogram imanitaryen pawòl sa. Mentnan medam mesye nou pral rantre nan pwen final la ki se bòn nouvèl pou tout moun ki nan Repiblik Dominikèn yo. Gen anpil zanmi ki konn ap poze m kesyon si yo pa gen viza èske yo kapab vwayaje an Repiblik Dominikèn. Ebyen chak grenn ayisyen an Repiblik Dominikèn e an Ayiti k ap tande m la anba pwoblèm ensekirite sa a ki pa vle rete, ki ta renmen vin isi a, ki gen yon moun ki fil pou l nan pwogram imanitaryen pawòl sa a, ebyen wi, w ap ka pase pa Sendomeng san viza. Tande m byen. Liy ayeryèn Sunrise Airways, m pa konn si m byen di l, m pa konn si anglè a byen tonbe. Sunrise Airways ofri kliyan li yo ki nan pwogram imanitaryen Pawòl la. Depi w se yon moun ki nan pwogram imanitaryen Pawòl la, senpleman, medam, mesye, tande m byen. Depi w se yon benefisyè de pwogram imanitaryen Pawòl la, pwogram Biden, ou nan Repiblik Dominikèn, ou pa gen viza, men fòk ou gen paspò souple. Ou an Ayiti, ou ta renmen retire kò w, ou pa gen viza, pa paske ou nan pwogram imanitaryen Pawòl la, ebyen, Sunrise Airways bay posiblite pou yo pase pa Sendomeng san viza, medam, mesye, senpleman w ap bezwen papye otorizasyon vwayaj la. W ap bezwen papye otorizasyon vwayaj la, men souple, se nan aryopò Las Americas la w ap ka pase, medam, mesye. Chak grenn benefisyè, chak grenn sponsor ki gen yon benefisyè ou te ranpli pou li, ki an Ayiti e ki an Repiblik Dominikèn, fè mesaj la pase, medam, mesye. Ebyen, Sunrise Airways, daprè Winnie 509, fèk pibliye l jan n ap gade l nan ekran la medam mesye, tout moun, tout benefisyè de pwogram imanitaryen Pawòl la ki san viza, ki ap viv an Repiblik Dominikèn oubyen ki Ayiti k ap rantre an Repiblik Dominikèn, w ap ka pase avèk otorizasyon vwayaj ou a, men se nan ayewopò Las Americas la medam mesye. Moun janvye e fevriye yo, anpil zanmi ki t ap poze m kesyon èske pwogram nan kanpe a, ebyen jodi a la, daprè sa zanmi pataje avèk de medya an liy, kaz konfime, ebyen nou genyen plizoumwen 10 moun janvye 16 e 16 janvye e 21 janvye ki jwenn konfimasyon yo nan pwogram imanitaryen Pawòl sa. Fevriye, gen yon moun mwa mas, yon moun avril e genyen 10 moun fevriye ki jwenn konfimasyon yo jodi a la 4 me a nan pwogram imanitaryen Pawòl sa, medam, mesye. Mèsi, mèsi avèk nou tout e nou chak grenn moun ki te prete m ekout nou pou n te gade videyo sa de kòmansman rive nan fen. Si w poko abòne ak chanèl sa nap envite w fè sa kounye a. Abòne ak chanèl la, like videyo sa, ede nou pataje travay sa sou tout gwoup e sou tout platfòm pou yon lòt zanmi kapab benefisye yon bagay ladan l si yo twouve ke li nesesè medam mesye. Bye bye, a la pwochèn.